Nan ti videyo jodi a, m pral pale w de 10 paspò ki genyen plis pwisans nan mond lan, sa vle di ki genyen plis kapasite pou yon moun ki gen nasyonalite peyi sa yo, ki kantite peyi ke ou kapab vwayaje san viza ansanm avèk paspò sa yo. M pa t konnen w te gen tou sa sou ou non. Bonjou, bonswa tout moun, se Saint Louis Les ki antre lakay ou pou yon lòt ti videyo. Donk mèsi a tout moun ki abòne deja e mèsi a ou menm ki pral fè sa. Nou pati. Ou te dwe pou derape deja wi. An premye pozisyon nou jwenn peyi Japon. Peyi Japon li menm si tout fwa yon moun genyen nasyonalite peyi sa ou ta gen posiblite pou gen paspò peyi sa, donk ou gen yon kapasite de 191 peyi ke ou kapab vwayaje san ou pa bezwen yon viza. An dezyèm pozisyon nou jwenn Singapou, Singapou li menm li twouve l an dezyèm pozisyon kote ke si tout fwa ou genyen paspò peyi sa, w ap gen posiblite pou vwayaje nan 190 peyi san viza. An twazyèm pozisyon nou jwenn 2 peyi, 2 peyi sa yo, yo toulede yo gen menm kapasite, paspò peyi sa yo gen menm kapasite, yo gen menm kantite peyi ke ou kapab vwayaje ansanm avèk paspò sa yo san viza. Ki peyi yo ye? Se Almay e Kore di Sid. Kote ke si tout fwa ou genyen paspò peyi sa yo, donk ou gen yon total de 189 peyi ke ou kapab vwayaje san viza. An katriyèm pozisyon nou jwenn 4 peyi, 4 peyi sa yo, si tout fwa ou ta gen yonn nan paspò peyi sa yo, donk ou gen yon total de 188 peyi ke ou kapab vwayaje san viza. Ki peyi yo ye? Se Finland, Itali, Luxembourg, Espay. Si tout fwa ou ta gen yonn nan paspò sa yo jounen jodi a, ou gen yon total de 188 peyi ke ou kapab vwayaje san viza. An senkyèm pozisyon, nou jwenn 2 peyi. Donk, 2 peyi sa yo, paspò sa yo gen menm valè, paspò peyi sa yo gen menm valè, kote ke si tout fwa ou ta gen yonn nan paspò peyi sa yo, donk w ap gen yon total de 187 peyi ke ou kapab vwayaje san viza. Donk, ki peyi yo ye? Se Otrich e Dànmak. Donk, si tout fwa ou ta gen yonn nan paspò sa yo jounen jodi a, ou gen yon total de 187 peyi ke ou kapab vwayaje san yon viza. Nou prale pou sizyèm nan, men avan nou antre nan sizyèm nan, n ap ba ou sa kòm enfòmasyon, kote ke peyi Brezil, li menm, paspò peyi Brezil la, li tonbe an diznevyèm pozisyon, li te an disetyèm, kounye a li tonbe an diznevyèm pozisyon. Ba li bon love a! Men nan se yon tout yon gwoup ki nan menm kategori kounye a, ki se Ajantin, le Brezil, le Korasi, Hong Kong e Arab Ini. Kote ke si yon tout fwa yon moun gen yon paspò nan 5 peyi sa yo ke nou site la, li ou gen yon total de 170 peyi ke ou kapab vwayaje san viza. Fòk nou di w ke peyi Brezil ki te an disetyèm pozisyon, li tonbe an diznevyèm pozisyon an, se pa pwen ke li pèdi, menm 170 peyi li te genyen posiblite pou yon moun te vwayaje san viza, yon moun ki gen paspò brezilyen an. Donk ou toujou genyen 170 peyi a, men la sèl diferans, ou jwenn La Roumani e Boulgari, yo menm ki pran devan kote ke paspò yo a pran yon ekstansyon, donk yo ogmante nonb de pwen yo, kounye a yo gen plis posiblite pou yo vwayaje plis peyi, vwala poukwa ke yo pran devan Brezil ki te an disetyèm, kote ke Brezil vin tonbe an diznevyèm. Fò nou di ke La Roumani li menm li genyen 172 peyi ke li kapab vwayaje san viza, e w ap jwenn Boulgari yo menm yo gen 171 peyi. Donk yon moun ki gen paspò La Roumani, ou gen 172 peyi ke ou kapab vwayaje san viza, e Boulgari 171 peyi ou ka vwayaje san viza, kote ke yo pran devan Ajantin, le Brezil, le Korasi, Hong Kong e Arab Ini yo menm ki genyen sèlman posiblite a 170 peyi. Baton k bat chen nwa, se li k toujou bat chen blan. An sizyèm pozisyon, nou jwenn yon gwoup de 5 peyi. 5 peyi sa yo, yo gen yon kapasite de 186 peyi ke yo kapab vwayaje san viza avèk paspò yo tou blanch. Ki peyi yo ye? Se Lafrans, Irland, Peyiba, le Pòtigal e la Suèd. Donk, si tout fwa ou ta gen yonn nan paspò peyi sa yo jounen jodi a, ou gen yon total de 186 peyi ke ou kapab vwayaje san viza. Nou prale an setyèm pozisyon. Setyèm pozisyon, nou jwenn yon total de senk peyi. Ki senk peyi yo ye? Donk, se Bèljik, Nòvèj, Swis, Wayòm Ini, Etazini. Donk, chak peyi sa yo, paspò peyi sa yo, moun ki gen paspò peyi sa yo, ou gen yon total de 185 peyi ke ou kapab vwayaje san viza jounen jodi a. An uityèm pozisyon, nou jwenn yon total de kat peyi ki nan menm pozisyon, ki paspò yo gen menm valè. Yo gen yon total de 184 peyi ke yo kapab vwayaje san viza. Ki peyi yo ye? Se Repiblik Tchèk, Lagrès, Malt e Nouvèl Zeland. Donk, si toutfwa yon moun gen yon paspò peyi sa yo jounen jodi a, donk ou gen yon total de 184 peyi ke ou kapab vwayaje san viza. Nou prale an nevyèm pozisyon. An nevyèm pozisyon, nou jwenn 2 peyi ki gen menm valè, paspò yo gen menm valè, ki se Ostrali e le Kanada. Kote ke si toutfwa yon moun ki genyen paspò peyi sa yo, jounen jodi a ou gen yon total de 183 peyi ke ou kapab vwayaje san viza. An dizyèm pozisyon nou jwenn yon peyi ki se Ongri, li menm li gen yon total de 182 peyi ke yon moun ki gen paspò peyi sa a jounen jodi a li kapab vwayaje san viza nan 182 peyi. Fèmen djòl ou wi, paske sa ma fèmen l pou ou mwen menm. Swete ke ti videyo a te satisfè w, e si vrèman l te satisfè w, pa bliye ou kapab toujou kite yon kòmantè, kite yon like, epi ede m pataje l pou plis moun kapab wè l. E anplis, pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la si toutfwa ou wè n ap fè yon bon travay. Mèsi, se te Saint Louis Les, bye bye, à la prochaine. Ou te dwe pou derape deja wi.